Non pa m se Wismick Saint Jean. Mwen se avoka pou kabinè Les Saint Jean. Mwen osi chairman pou yon gwoup ki rele HPAC. HPAC vle di Haitian Political Action Committee. Ebyen, HPAC deside pou, ebyen, rankontre ansanm avèk Pale m Dayiti nan Tampa, Florida, ane sa a, di 4 au 6 oktòb. Pou ki rezon? Ebyen, Pale m Dayiti ap òganize yon kokennchenn evènman an vi pou ta mete tout Ayisyen sou yon sèl tab, pou nou te kapab inifye nou, pou nou te kapab wè si nou te kapab jwenn yon solisyon, non sèlman pou kominote ayisyen an bò isi, men pou peyi nou an Ayiti. So, pou rezon sa a, HPAC deside pou rankontre ansanm avèk Pale m Dayiti, petèt nan jou sa a, nou te kapab kreye yon, sa ki rele yon super PAC. Gen yon diferans antre yon PAC avèk yon super PAC. Anvan nou pale w de diferans lan, an nou di w tou ke gen plizyè PAC ki deja egziste ke nou okouran de yo. Gen plizyè PAC nan Florida, pa egzanp, e nan New York. Men, pako gen yon super PAC ayisyen. Se fragmantasyon sa yo ke n ap eseye wè si nou te kapab elimine. Li lè vrè se yon bon bagay pou gen yon PAC. Pase yon PAC, politisyen ameriken konprann sa sa vle di e yo kapab tande w lè w se yon PAC ki genyen e yon nonb de moun ansanm avèk ou e ou gen yon kantite de lajan tou ke w ka sipòte kandida. Se sa k fè li bon nan yon PAC pou nou gen manm ki ka kontribye pou ede PAC lan sipòte kandida ki pral sipòte nou an retou. Nan politik, an reyalite, nan la demokrasi, se grate do m ma grate do w. So, nan yon PAC, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Se ansanm pou nou tout mete fòs nou, ebyen pou nou kapab genyen atansyon soutni de politisyen sa yo. Nenpòt gwoup, e se sa k fè ou wè kominote ayisyen an gen tandans pou politisyen yo inyore nou, paske nou pa t janm gen yon PAC vrèman. Ebyen nan ane sa yo, nou wè gen kèk PAC ki kòmanse kreye, men an reyalite, tout sa nou kapab bezwen se yon super PAC. M ta espere nan Tampa, nan Pale m Dayiti, nan antretyen ke n ap genyen ansanm, ke tout Ayisyen ka vini sou yon sèl tèren dantant, kote nou konprann nesesite pou nou kreye yon super PAC. Nan super PAC, pa gen limit, tandike nan yon PAC, ou limite de nonb de lajan ke ou kapab bay ansanm avèk yon kandida. Ou kapab bay de 5 a 15 mil dola nan yon PAC. Tandike nan yon super PAC, pa gen limit. Ou ka bay 1 milyon dola si nou te kapab raise 1 milyon dola nan kominote ayisyèn nan. Donk, politik isi fè diferan. An Ayiti, petèt, se kandida yo ki bay moun lajan pou y al vote pou yo. Men isi, se kominote a ki bay kandida yo lajan pou yo fè eleksyon. Se sa k fè lè kandida sa yo, yo menm, yo bon, yo rive sou pouvwa a, gwoup ki te sipòte yo a, gwoup ki te ba yo lajan, gwoup ki te al vote pou yo, gwoup ki te, kòm m ta di, fè advertisement pou yo, se gwoup sa yo ke yo sipòte back an retou. E gwoup ki pa t la pou yo a, yo inyore yo. Se pa san rezon ou wè gen kèk kandida ki gen yon narativ ke y ap pyone kontre kominote ayisyen an. Se paske yo konnen kominote ayisyen an pa gen yon PAC, yo pa gen yon super PAC, ki te kapab, ebyen, pran lari kontre yo menm. Fè advertisement kontre yo menm e deside al vote kontre yo menm. M ta espere nan Tampa, lè nou rankontre, nou kreye yon super PAC, e la, nou te kapab edike kominote nou an plis, pwoblèm nou yo te kapab elve, jwenn zòrèy e politisyen konsekan ki vle sipòte nou tout bon vre. Donk, m ap di nou mèsi e m ap la nan Tampa ansanm avèk nou. Nenpòt kesyon nou genyen, depi nou wè m nan hallway la, m ap la, m ap prè pou m reponn nenpòt kesyon ke nou kapab genyen sou PAC oubyen sou yon super PAC. Mèsi bokou.